Lanmou Bondye, yon sòm Handel Noël. Wouli Bondye, lòm ap janm ka mezire lanmou w? Non, sa se yon bagay ki enposib. Menm jan moun pa ka pote dlo nan panyen pèse, se konsa lòm pa ka mezire ni longè, ni lajè, ni pwofondè lanmou w. Avan menm ou kreye nou, ou kreye tou sa lòm t ap gen bezwen. Jan w vlope chak grenn mango temwanye ou pran ka nou byen. Ou mete dlo anndan melon an pou lè nou swaf. Ou bay lanmè a limit li, ou kenbe chalè solèy la nan distans li pou nou pa boule. Tout sa ou fè se mèvèy. Epi chak mèvèy ou yo di nou jan w renmen nou. Nou respire lè a san n pa peye, nou pa fè anyen pou kè nou bat. Ni se pa nou ki deside lè pou solèy lan leve, ni lè pou l kouche. Lapli an gen lè pa l pou l tonbe. Flè savann yo gen lè pa yo pou yo pouse, zwazo yo gen lè pa yo pou yo chante. Tout bagay fèt a tan, san n pa bezwen enkyete nou. Kilès ki ka planifye jan w planifye, Senyè? Lè n gade jan w kenbe latè nan pla men w, jan w pran swen li, nou gen asirans w ap pran swen nou tout ki gen non nou ekri nan pla men w san fot. Ou pa pran konsèy nan men pèsonn, epoutan, tout sa w fè sòti byen. Ou mete anj ou yo pou veye sou nou, ou toujou parèt a tan. Ou pa janm an reta lè nou bezwen w. Ki kalte lanmou sa a, Senyè? Kisa nou fè menm pou nou merite tout lanmou sa a? Non, nou pa merite anyen nan men w, Senyè. Men, se akoz lanmou w ou leve nou sot nan fatra. Men se akoz lanmou w gen pou nou ki te fè sèl Pitit ou a chanje plas ak nou. Li te pran jouman yo, kout frèt yo, lanmò a, lè se nou menm menm ki te merite tou sa. Mèsi wi Senyè, paske lanmou w pa konn labou, li pa konn fatra, li pa konn move lodè pou l resikle moun, lave yo, epi ba yo yon lòt non. Nou ba ou glwa wi Senyè, ti bout tan n ap viv sou tè a pa ase pou n fè lwanj ou. Lanmou w di n ap viv toujou lè yo te òdone lanmò nou. Lanmou w kase kòd, pete chenn e fè souri nou jayi tankou yon sous dlo nan tèt mòn, nan tèt mòn ki pi wo yo pou sa sèvi yon lwanj pou non w. Nou pa ka rete san n pa chante glwa w Senyè. Si se pa t ou menm, kote n t ap ye? Nou ta kwè nan tout mansonj ènmi nanm nou an. Men gras ak lanmou w ki san parèy, nou kanpe sou tout pwomès ou yo lannuit kou lajounen. Se pawòl ou ki nouriti nou, bon Papa. Se nan chalè lanmou w nou jwenn fòs. Se nan esperans lavi san bout lan pi gwo kè kontan nou kache. Mèsi pou lanmou w wi Senyè. Se pou tout pitit ou yo beni non w san fatige, paske w merite sa. Amèn.